Avèk 27 grenn nèg sèlman ke nou kòmanse. Tout batay ki te fèt yo, m pa t la. Sa enpòtan, sa enpòtan. Se Aristide ki t ap batay ak pwòp pitit li yo nan Gonayiv. Paske kou w pran Amyo Métayer, Bitè Métayer, tout nèg Ti Wil ki t ap batay kont Jean Bertrand Aristide premye janvye 2004 la, si yo te jwenn mwen avan, yo t ap tiye m pou Aristide. Yo tout se baz Aristide yo te ye. Yo tout se moun Aristide yo te ye. Se aprè krim ke Aristide fè sou Amyo Métayer ke ti frè Jean Bertrand e ti frè Amyo Métayer ki se Bitè Métayer fè yon mouvman ki rele Fwon Rezistans Latibonit e ki vin kanpe anfas Jean Bertrand Aristide. E se yo ki te anpeche Jean Bertrand Aristide fete 2004 nan Gonayiv. M pa t la, m te Sendomeng. Mwen rantre an Ayiti 5 fevriye 2004. Se apati de 5 fevriye 2004, lè klas politik la vin kote m, lè etidyan yo vin kote m, lè sektè prive vin kote m, lè tout moun vin di m kòmandan vin ede nou, mwen di oke dakò, pou le peyi, pou la patri, m ap fè sakrifis la. E m travèse fwontyè la avèk kèlke moun, don Chanblen, Gilbert Dragon et autres, e Clotaire Jean Baptiste kòm kòmandan, e nou vin fè batay ki pral mennen n kote n rive a la. Nou pa t anpil. Mwen tande tout moun ap di wi yo te fè 2004, yo te nan batay ak Guy Philippe. No, nou te sèlman 27, 25 ou 27 moun. Nou pa t plis. E nou pa t gen anpil bagay nan men n, men nou tout te gen konviksyon, nou tout te gen volonte, e nou tout te vle batay. Trè byen. Nou rive, nou batay avèk fòs, nou batay avèk tout detèminasyon nou pou n mouri. Pou la, oubyen n ap tounen dè martyr, oubyen n ap tounen dè liberatè, nou batay e nou vin tounen dè liberatè. E nou vin libere Ayiti. Avèk 27 grenn nèg sèlman ke nou kòmanse. Pa okipe okenn moun k ap di n dè milye de moun t ap batay. Bullshit, manti. Se 27 grenn nèg. Nou met gason sou nou, nou te gen materyèl pou n genyen, epi nou batay e nou libere Ayiti an 2004. E se konsa ke l te ye. Donk 2004 la vin pase, nou pa jwenn rezilta eskonte paske gen yon ekip entèlijan, yon ekip vagabon, yon ekip mèsenè ki te rantre, ki te degize yo an mouton, ke anfèt se te dè lou. Ke w pran etidyan yo, paske mwen menm mwen toujou di l se etidyan yo ki trayi m plis, se li ki fè m pi mal. Trayizon etidyan yo, se li jiskaprezan ki fè kè m fè m mal. Paske m te gen konfyans nan jenès la, m te gen konfyans nan feu, m te gen konfyans nan Grafne, m te gen konfyans nan mouvman etidyan sa yo, lè yo vin wè m, mwen panse ke se yon batay serye pou le peyi, pou la repiblik ke nou t ap fè. Malerezman, yon fwa ke m rantre, yo kite sektè prive, gwoup 184 jwe nan tèt yo, yo kite klas politik kowonpi a jwe nan tèt yo, yo kite anbasad amerikèn ak anbasad de Frans k ap bay viza pasi pala pou tout etidyan, tout moun pou yo pati, yo abandone batay la, yo vann batay la, e m vin tounen yon jeneral san sòlda. E se sa k fè ke w ap wè ke aprè reyinyon El Rancho, premye mas 2004, w ap wè ke nèg yo ale nan anbasad amerikèn, etidyan te la, gwoup 184 te la, klas politik, lè m di w klas politik la, ke l Kaplim, ke l Claude Joseph, ke l, kòman yo rele la, sa k mouri yo, nèg OPL yo, yo tout te la. Donk, y al vote, y al siyen, ansanm ak APèd, ansanm ak tout nèg sa yo, sa k rele akò tripatit, kote yo mete yon konsèy de saj, epi yo mete yon premye minis, Gérard Latortue, m pa konn kote l soti, ki vin dirije, ki vin pran desten peyi a, e kote yo pase men, pase yon chifon sou tout sa n te diskite, sou tout pwomès ki te fèt, sou tout jan n te di n pral sove larepiblik. E se sa.